Jodi a nou kwè lòt peyi a posib si gen dèzòm e dè fanm ki kanpe, ki ap fè sakrifis pou demen, pou la jenerasyon montant. Nou manke sa paske nou wè pwòp tèt pa nou sèlman. Nou pa wè lòt. Nan okazyon sa a ke frè nou Térius ofri nou, li mande nou pou n chanje kap. Li mande nou pou n chanje direksyon. Li mande nou pou nou mete an valè les valeurs chrétiennes, les valeurs humaines. Kòman nou kapab konstwi yon lòt sosyete kote se pa gang, kote se pa vòlè, kote se pa piyajè ki genyen, men yon sosyete kote il y a des honnêtes femmes, des honnêtes citoyens ki ap travay ansanm. Paske nou kwè avèk Jezi ki te leve byen vivan, li te kraze lanmò. N ap mande Bondye, ebyen nan moman difisil sa a, nou konnen enpòtans yon papa, enpòtans yon manman. C'est le point de ralliement. Menm si w lwen, ou toujou jwenn yon okazyon pou vini, a, fò m vin wè papa m. Menm si yo di w peyi a pa bon, Matisan pa bon, non, sa, fò m vin wè papa m, fò m vin wè manman m. Nou konnen depa un être cher, ki kalte vid li kreye nan yon fanmi. Men, n ap mande Bondye, n ap mande Jezi gran frè nou, li menm ki te vizite fanmi Mat, Mari, pou l vizite fanmi pitit Teriyis yo, pitit pitit yo, pou l ba yo fòs, kouraj nan moman difisil sa. Men n ap lapriyè yon fason espesyal, ebyen pou renmen sa a ke Papa a te transmèt yo, ki te soude yo youn avèk lòt, ebyen pou renmen sa a vin pi fò, pou tèt ansanm sa a vin pi fò, pou akolad ant frè avèk sè sa yo, li vin pi fò chak jou, e pou yo transmèt li bay lajèn jenerasyon. E n ap mande Bondye lavi a, Jezi gran frè nou, ki te resisite Laza, ebyen, pou l fè frè nou Teriyis kado lavi ki p ap janm fini an, lavi Papa a ak Pitit la ak Lespri Sen an.